soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Nou p ap pran tan fè lekti pou ou, pandan ke kanmenm n ap di a sèvitè Bondye, frè Wicken, se la louvri nan valiz la, la pran Bib mwen pou mwen, mwen bliye pran l. N ap mande pastè Andris kenbe Bib ou, gen de lè nou ka mande w fè yon ti lekti pou nou. Ok? Men nan stil pa m, mwen pa fè lekti fasil avan m preche, men se nan mitan mesaj la mwen kapab pran kèk vèsè de sipò. Merci de m'avoir aidé. Amen. Sijè nou maten an, li dwòl, men nou vle di w baryè a se nan bren nou li ye. Èske w la? Ki sijè leson an? Nou manke di l fò. M vle nou fè lajès. Baryè a se nan bren nou li ye. Èske w konprann? Pa gen baryè. E pa vre? Pa gen montay ke Jezi pa travè. Amen, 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 amen. Bib la chaje ak nouriti Bondye mete ladan l pou l fè pitit li yo konnen nou pa kondane. Akote ke nou pa kondane, men nou kapab devni nenpòt sa nou vle ye nan non Jezi. Èske w konprann? Gen moun ki chache yon gwoup moun kòmsi pou yo fè konnen ou pa gen dwa anyen. Ou pa konprann? Nan ras ou soti, nivo edikasyon w, ou pa t grandi ak manman w, ak papa w, oubyen ou pa gen mwayen, tankou w limite. Si w kwè moun sa yo, m ap fè w konnen ke baryè a se nan bren nou li ye. Nou pa dwe koute pastè ak predikatè wòwòt yo k ap fè n kwè nou limite. Yo menm vle fè nou konnen nou kondane. Bib ki nan men m nan, se li ki nan men pastè sa yo, e se Bib sa ki nan men w tou. E nan tout Bib sa yo, genyen Women 8, vèsè premye ki di, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. M pa konn si w konprann mwen. Tout Bib ki sou latè di, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Se pa yon bann pastè k ap travay avèk Jezi ki pote tèt yo vini nan ministè a epi y ap chèche vèsè de kondanasyon. Bondye pa voye m ann Ayiti pou granmesi. Bondye voye m pou yon rezon, pou yon rezon byen detèmine. Li fè m gras, li mande m pou m pote gras la ban nou tou. Lè nou li nan Lik 18, vèsè 21 a 35, Jezi te bay yon parabòl. Li montre yon wa ki te rankontre avèk yon sèvitè ki te dwe l yon gwo sòm dajan. Li di sèvitè a, Si w pa peye m lajan m, m ap flanke w nan prizon. Al vann manman w, al vann papa w, vann tou sa w genyen pou w peye m. Si w pa peye m, m ap kite w la nan prizon. Lè l wè santans lan twò di pou li, li mete ajenou, li kriye, li sye, li di mèt la, Souple, ban m yon ti chans, ban m yon delè, pa mete m nan prizon paske m ap peye w kòb la. Mèt la santi kè l touche l, li di, Pou imilite w, pou jan m wè w kriye nan pye m nan, Ou mèt ale tande, ou pa dwe m ankò. Ou pa di amèn? Men kèlkepa, menm sèvitè sa kwaze ak yon lòt sèvitè ki pi ba, ki dwe l yon ti lajan, ki tou raz petèt 100 denye. Konparativman a sa l te dwe a, li pran misye nan kòlèt, li di w dwe m ou pa vle peye m. Li kòmanse ap souke l, sakaje l, ba kou di si w pa peye m, m ap flanke w nan prizon, al vann manman w, al vann. Nèg la mande l padon, li pa padone l, li flanke l nan prizon vre. Men lè wa a enfòme de sa sèvitè sa ke l sot padone a fè yon lòt sèvitè, l ale l pran li flanke l nan prizon, li di w s on sèvitè mechan. Ki mesaj m pote la pou ou? Nou tout ki chita la, se Bondye ki fè nou favè k nou ka chita la. E pa vre? Se Bondye ki fè nou favè k nou ka chita la. E poutan nou pa vle fè yon lòt moun favè tou pou l ka vin chita la ansanm avèk nou. Nou detripe l, nou jije l, nou kondane l, nou pale sou li, nou ba l move jan, nou retire mikwofòn nan nan bouch li, nou di li pa gen dwa fè lasèn, nou di nou p ap prezante pitit li o tanp. Lè m di w sa, menm yon solo nou pa ba l yon chans pou l fè. Nou pa vizite l. Ebyen, menm jan nan parabòl Jezi a, mèt la te fache a sèvitè ke l te fin padone, fè gras, ki pa t vle fè lòt la gras la, ebyen, ou menm tou se nan kondisyon sa w ye devan Bondye. Ou kapab fè 20, ou pa fè 21, paske se kounye a nou sot chante, mizerikòd li p ap fini. Konpasyon Bondye, eksetera. Se pa pou nou chante lagras la nan bouch, se pa pou nou chante mizerikòd la nan bouch, men se pou nou ofri moun la mizerikòd. Il faut d'être miséricordieux avant de faire la miséricorde. Amen. Il faut d'être chrétien avant d'agir comme chrétien. Aji kòm kretyen se fotokopi, men èt kretyen se nan ou l ye. Gade, gen anpil nan nou la ki petèt pa soti nan yon grann fanmi. Bon, moun andeyò se pi bon moun ki te ka egziste, mwen menm se rasin moun andeyò, pa gen kote moun saj konsa. Nenpòt jan w wè l ye, moun andeyò p ap janm tankou moun lavil nan sajès. Se moun ki renmen bay yo ye, se moun ki ospitalye. Yo tèlman bon moun, yo pran avantaj sou yo. Men w konnen gen anpil bagay ke mwen avè w abitye avè l, nou konnen l, moun andeyò pa konnen l. Se yon seri de moun, lè l parèt lakay ou, li wè yon twalèt otomatik, li wè yon douch, pa mande Bondye li ta wè dlo cho, dlo frèt. Ou pa konnen gen moun ki pa janm gen chans pou monte yon machin nan vi l. Moun sa panse se nòmal pou l konsa e se konsa l ap fi. Men m vle fè w konnen baryè a se nan brenn ou li ye. Mwen vle fè w konnen gen anpil nan nou se pastè, se predikatè ak evanjelis wòwòt ki tòde vèsè nan Bib la pou preche n lareziyasyon. Men Bondye li menm, tout sa l genyen, se pou tout moun ki kwè nan li. Jezi te ranpli ak Sentespri, se la nou vin nan Lik 24 la, vèsè 14 a 19 la. Jezi te ranpli ak Sentespri Bondye a, epi l te retounen nan peyi Galile. Konsa, renome l te repandi nan tout peyi vwazinaj yo. Li t ap anseye nan tout sinagòg yo. Lè w ap di verite, anpil moun pa vle wè w, e sa menm kapab koz lanmò w. Konsa, moun Nazarèt yo te refize kwè nan Jezi. Men, lè yo te lonje liv pwofèt Ezayi a, ba li. Li te louvri li nan Ezayi 61, vèsè 1 e 2, kote ki t ap pale de Mesi ki te gen pou vini an. Li t ap li pou yo, men l te konnen byen se de tèt li ke l t ap pale. Nou ka wè sa nan Lik 24, vèsè 21. Li di yo konsa, Lespri di Senyè, bon, nou di an kreyòl, Lespri Senyè a sou mwen, li chwazi m pou m anonse bòn nouvèl la bay pòv yo. Pòv an e, pòv an e, pòv an espri. Ki moun ki pòv an espri? Ki moun ki pòv an espri? Moun ki mache selon lachè, yo pa dakò pou yo pòv e y ap fè nenpòt bagay pou yo gen lajan. Y ap touye moun, y ap vann dwòg, y ap fè pwostitisyon, m pa konnen, y ap vòlè, y ap kidnape moun. Men moun ki pòv an espri a, lè l grangou, se kot Bondye l ale. Moun ki pòv an espri a, li prete, li remèt. Li achte kredi, li peye. Lè lekòl la pa ka peye, lè kay la pa ka peye, se yon sak li chèche, l vin mete yon dra anndan legliz la. Menm lè pa gen sèvis, li vin rele anmwe nan pye Bondye. Sa se pòv an espri. So Bondye fè pwovizyon pou ou. Jezi di, Bondye voye m. Pou m anonse bòn nouvèl bay pòv yo. Li voye m pou m fè tout prizonye yo konnen yo libere. Pou m fè tout avèg yo konnen yo kapab wè ankò. Pou m delivre moun y ap maltrete yo, pou m fè yo konnen lè a rive pou Bondye vini pou delivre yo. M konn ba nou ti pwovèb sou poul, m p ap bay sou poul ankò maten an pou w pa panse se sèl koze poul la m konnen. Kite m di yon bagay ke w pa konnen, m a esplike w li. Gen yon bagay yo rele fish tank. M ka di Ozetazini, men byen si ap gen l an Frans, ap gen l Santo Domingo. Petèt ka gen yon grenn moun ann Ayiti ki genyen l. Men li pa fasil. Paske peyi nou an pa devlo. Ti pwason w mete nan fish tank lan, m pa garanti w se sitwon sèlman mantèg pou Ayisyen gen pou l pa t manje l. Paske gen de lè bagay yo pa bon, ou pa kab gade yon pwason konsa nan fish tank pou w pa manje l. Èske w la? Men fish tank lan, tankou w wè sa a, se plastik, men se an kristal, li kapab gwo, li kapab wo, yo plen l dlo, epi yo lage yon bann ti pwason. Si w vle nan telefòn ou, tape fish tank, epi w a wè yon seri de bèl ti pwason yo met anndan fish tank lan. Men gen nan yo, oubyen nan pwopriyetè yo, ki divize, ou mete l lakay ou nan salon, ou mete yon ti limyè ladan, yon limyè menm si l antre nan dlo, li p ap fè anyen, epi w ap gade pwason, tout koulè pwason petèt ou pa imajine ki te egziste, epi l ap kouri anndan fish tank lan. Men gen moun ki pran yon lòt glas, se yon glas li fèt, gon moun ki pran yon lòt glas li dekoupe l nan mitan pou l separe pwason yo, tankou li pa vle pwason sa mele avèk pwason sa. Men si yo ta mouri oubyen pou yon rezon pou lòt yo vin twò gwo yo voye yo nan lanmè oubyen yo manje yo, rete yon ti grenn pwason. Men fish tank lan toujou divize. Chak lè ti pwason an ale pou li kouri nan tout tank lan epi li frape nan lòt glas la. Ou pa konprann? Chak lè l ale li frape nan lòt glas la. Men lè mèt tank lan gade, pa gen lòt pwason, se yon grenn pwason an l genyen, sa l fè li deside rale sa ki divize l la, kounye a tout fish tank lan fon. Èske w konprann sa m di w la? Men kounye a ti pwason an ka abitye avèk chak lè l rive nan limit sa li frape nan tank lan, chak lè l rive nan, malgre yo retire bagay ki divize a, èske w la? Epi chak lè l rive nan limit lan li kase tèt tou, chak lè l rive, ou konn sa k rive? Baryè a se nan grenn pwason an li ye. Se pou sispann kite moun mete baryè pou pa sèvi Bondye. Chak lè w vle rive w ta fè yon solo, ou rive bò ban, ou chita blap. Ou pè pou fè Frisnel pa rale mikwofòn nan nan bouch ou. Men se pa anvan sèvis la, apre sèvis la, nan semèn nan, se pou w diskite kòz ou a frè pou fè konnen pa gen dwa mete baryè pou pa sèvi Bondye. Se pou keksyone l, ou se pitit Bondye e mwen m pa pitit Bondye tou? Ou gen dwa pou chita sou tab la, mwen m pa gen dwa pou m chita? Se pa nan vant manman menm manman m sot avèw? Eske Bondye pa fè tout moun gras? Eske Bondye pa fè tout moun mizerikòd? Eske Bondye pa di je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi? Eske nan tout Bib la li pa di nou volonte Bondye se pa pou l pèdi yon sèl moun menm? Bondye chita l tonbe ap plenyen nan pye pwofèt Ezayi. Li wè pèp li ap soufri. E m ap mande frè Kensley li va sonje ti chante sa a m te tradui de anglè a kreyòl. M kwè nou te gentan fè yon travay ladan pou nou prente l pou nou ba chak moun yon feyè. Pou nou vin la moun ki vle pran samdi pou nou fè repetisyon, pou nou fè pèp Bondye a konnen kòman Bondye ap kriye, l ap soufri, men l ap chèche moun ki gen kè pou sove yo pou li, moun ki pa rayi, moun ki pa rayisab, moun ki pa chich, moun ki pa ego, moun nan ki pou konnen ke gras la se pa pou li li ye, se mèt gras la ki fè l yon favè, li di separe sa pou mwen. E se sa k fè l di nan Ebre 12 vèsè 15, Veillez à ce que nul ne se prive de la grâce de Dieu manifestée en Jésus-Christ. Fè dilijans ou, malè w si w refize yon moun nan gras la. Èske w la, kretyen? Nan Matye 18, vèsè 10, li di, Malè nou si nou meprize menm youn nan sa k pi piti yo. Apot Pòl, pou l korije sa, nan Women 3, vèsè 23, li di, Car tous ont péché et sont privés de la grâce de. Nan Women 6, vèsè 23, li di, Le salaire du péché, c'est la mort. Mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie. Bon, chofè a, ou pa ta gen dwa la. Ou ta dwe deja mouri, ou ta dwe deja kondane, men Bondye te deja voye Jezi Kris. On sèl pitit li a mouri. Li di nenpòt moun ki kwè nan li, moun sa p ap peri, men l va gen lavi etènèl. Amèn. Gen moun ki renmen moun imilye l, pase l nan betiz. M pa konnen lakay ou, si w lakay moun nan, si l imilye w pa al lakay l ankò. Si bòl manje sa tè a l voye ba w li pa ka mete l nan asyèt, pa pran l nan men l. Men pa gon ba pèsòn moun dwa pou imilye w nan legliz Bondye. Ka pawòl Bondye a di, Le royaume des cieux est forcé, mais ce sont des violents qui s'en emparent. Mwen k ap pale avè w la, gen de lè m ap vin la, m tèlman santi m pa diy pou m la, m pè monte chè a. Men moun ki mèt chè a, ki mèt mikwofòn nan, ki mèt gras la, ki mèt tanp lan, m di l souple ayez pitié de moi. Ou gen menm dwa sa ke m gen an. Èske w pa konprann? Amèn wi. Li t ap li pou yo. Kòm nou di w li te konnen ke se de tèt li l ap pale. Anpil moun nan lavi komèt gwo erè, kote menm pou yo menm, Yo te kwè tout bagay te dwe fini pou yo. Yo pa t ap janm kwè si yo t ap leve kanpe ankò. Dabò, sosyete a pa vle bliye sa yo te fè a. M sonje, oubyen m ta di Mike Tyson, ou wè ki, bon, mesye yo di gaspiye lajan, men yo toujou gen lajan, men Ozetazini moun ki miltimilyonè oubyen ki bilyonè, ou mèt malere la, yo pa gen moun k ap wè w, men di moman ke w devni milyonè, w ap wè anpil moun vle sou w, sou a kòmsi m kwè se asome, ou di yon bagay konsa, lè w tradui moun devan tribinal. Ou te ka gon timoun depi lè w te gen 16, 17 an ou te renmen avè l. Li pa janm akize w de an. Men kan ou rive w miltimilyonè, ou konn lòt bò a pa tolere sa, l al nan tribinal, di w te arase l, ou te manyen l san volonte l. E sa k fè nou tout moun ki konnen pale de Bill Cosby, yon gran komedyen, yon gwo aktè sinema, li tèlman gen lajan, se yè m ap li nan jounal, misye te prèske achte yon gwo chanèl televizyon k rele NBC. Se pa nenpòt moun ki ka gen radyo Ozetazini. Se pa nenpòt moun ki ka gen televizyon. E lè yon moun gen yon televizyon tankou Oprah Winfrey, anpil lòt moun ankò, sitou nwa, moun sa se konte l pa ka konte lajan ki fè leta bay lisans pou fè sa, paske se bagay ki ba l anpil la. Yon minit reklam ka koute 2, 3, 4, 500 milyon, 2, 3, 4, 5 milyon dola pou yo fè yon reklam pou yon konpayi ka 30, ka 40, ka 60 milyon. Kòm m pa gen gwo konpayi, m pa konn pri a egzakteman. Men w pa konnen pandan yo wè misye granmoun l ap mouri, misye gen anpil lajan. Epi gen fi ki tradui misye nan leta ki di 40 ans de cela, 45 ans de cela, 38 ans de cela misye te manyen yo. Yo t ap fè yon teyat avè yo, yo te manyen yo. Leta flanke misye nan prizon la, y apèn, misye apèn gen 2 semèn depi yo lage l nan prizon. Malgre l avèg, yo arete l kan. Èske w la, kretyen? M te senpleman vle fè w konnen ke pa gen baryè paske gen moun ki soti trè ba, an palan de Mike Tyson mwen te ye. Mike Tyson pa te konn, m pa konn si konn li ekri kounye a. Men Mike Tyson, li pa t konn li, li pa t konn ekri. Se yon nèg ki t ap mache drive nan prizon, vòlè bagay moun, vann dwòg, fè tout bagay. Yo mete l nan prizon. Pandan ke l nan prizon an, pa gade dèyè, pa gade dèyè, gon moun ki distrè, ok. Pandan ke l nan prizon an, se yon blan ki montre l bòkse. Men misye gwo nèg, li tèlman renmen bòks, misye vin devni pi meyè bòksè. A 19 an, misye pa ka konte lajan. Men w konnen, e pa de fanm ki fè misye pran prizon. Men vrè mesaj la m te vle fè w konnen, yon nonm ki t ap vann dwòg, yon nèg ki t ap rale valiz moun, yon moun ki t ap pran vòlè bisiklèt moun, vòlè radyo moun, men l rive konnen gen lajan l pa ka kon, li pa ka konte. So sa vle di baryè a pou pa rive kote w dwe rive a se nan bren nou li ye men se pa nan volonte Bondye. Gen seri de pwovizyon ki deja fèt pou ou. Si w vle nou kapab fè kèk ti lèkti oubyen kèk ti konsiderasyon. An nou fon ti gade nan Ezayi 43 vèsè 18, nou ta rive jis nan vèsè 25, men apre 18 lan nou li 25 lan. Ezayi 43, Ezayi 43 vèsè 18, èske Bib ou nan men w? Ne pensez plus aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Les choses anciennes sont pas. Pase w pa ka yon baryè pou fiti w. Èske w la? Pase w pa dwe yon baryè pou fiti w. Nan vèsè 25 lan, Letènèl ap pale, li di, C'est moi qui efface tes transgressions pour l'amour de moi, et je ne me souviendrai plus. Li pa di pa non, paske w fè peche a deja, de tes péchés. Pandan w poko te konnen Bondye, ou poko te aksepte Kris, pandan ke w poko te pran konsyans, pandan ke w poko te pran chimen legliz, peche sa a te touye w. Men pandan w vin aksepte Kris, Bondye di w li pap sonje peche w la ankò. Amen. Nèg pap bliye w, men Bondye nou an te deja sal Bib la ak koze li pap sonje peche nou yo ankò. Pa mande Bondye pou tonbe anba men lèzòm, paske lèzòm se tèt ak fanmi yo yo konnen. Imajine w se yon nèg nan pastè k ap kondane moun yo ki ta va gen kle wayòm syèl la nan men li. Nenpòt ti tchuip ou fè, ou pa ta pral nan syèl. Menm jan gen anpil nan nou depi nou te jèn pou jis nou rive granmoun nou mouri, yo pa janm ban nou chans pou nou batize. Yo pa janm ban nou chans pou nou kenbe yon vè sentsèn nan men nou. Men nan 2 Samyèl chapit 24 vèsè 12 a 14, Bondye te pwopoze wa David twa fleyo ki te gen pou tonbe sou li akoz de peche l. Ki kote m di n ap jwenn sa? 2 Samyèl chapit 24 vèsè 12 a 14. Men Bondye li menm se yon nèg ki pedan. Li te mande David, se li ki te pou chwazi ki chatiman k ap fè l plèzi. Èske nou la? Bondye pral modi wa David pou yon peche. Kounye a, li mete twa kondanasyon, twa fleyo, twa chatiman devan David. Li di l, chwazi yonn nan yo. Èske w pa konprann? Se tankou m ta di w yo konn di gen yon moun ki rale yon zam sou moun. Li rive yon kote, m pa konn ki kote m ta di, di w lage tèt ou anba oubyen m tiye w kisa w vle. Oubyen nan kamyonèt la, m sonje an 2004, gen nèg ki rale zam sou wout Dèlma paske m te bare isi, li genyen gazolin nan men l. Li di moun yo, ret anndan kamyonèt la. Pou m boule nou tout avèk soti yonn pa yonn pou m tire nou chwazi yonn nan li. Ou wè jan lòm mechan? Èske w wè jan lòm mechan? Bondye ba David twa chatiman. Èske w pa ta renmen wè yo? Ki kote m di? Samyèl 24, vèsè 12 a 14. Li di, èske w ap prefere premyèman chwazi 7 ane de famine dans ton pays? 7 an pou pa gen manje, pou lapli pa tonbe, pou jaden pa bay fwi. Oubyen, èske w ap chwazi 3 mwa de fuite devant tes ennemis, 3 mwa kote w ap kouri devan lènmi w epi y ap kouri dèyè w pandan 3 mwa? Oubyen èske w vle pran 3 jou de peste dans ton pays? Pès la, w konn sa l vle di? Menm jan sa te fèt pou Farawon. Pès la, li ka ravèt, li ka mouch, li ka krapo, li ka sourit k ap mache sou ou, antre anndan manje w. Kiyès w ap chwazi? Ann nou wè sa David te chwazi. Ou pa ta renmen wè sa l te chwazi? David nan entèlijans li, li pa chwazi yonn menm. Mwen pito tonbe anba men Bondye pito, paske ses compassions sont immenses. Èske w la, kretyen? Olye pou m ta tonbe nan men lèzòm. Èske w la? David di pwofèt la, paske pwofèt la prese, li di, Di m sa w chwazi a pou m al prezante devan Letènèl. Pwofèt la se te yon medyatè. Paske sonje, avan Jezi Kris te vini, te genyen yon vwal ki te bare tanp lan, se pa vre? Mwen avè w pa t ka antre nan lye trè sen an. Nou te bezwen yon medya, yon sakrifikatè. Nan tan sa a, lè w peche, ou pa gen kontak ak Bondye menm jan Adan e Èv pa t gen kontak ak Bondye. Lè Bondye parèt nan jaden an, Adan te blije al se. Bondye rele l fòse pou l soti, li di l pa ka vini paske l toutouni. Sa vle di m peche, m dezobeyi w, mwen souye, paske Bondye pa ka gade peche. Èske w la, kretyen? Bondye di, kiyès moun ki fè w konnen w peche? Kiyès moun ki te anseye w koz w peche a? Depi w peche, konsyans ou ap fè w konnen w se pechè. Èske w la, kretyen? Li te vyole la dispensation de l'innocence. Nou la, kretyen? Se sa k fè m di w, pa tonbe nan men lèzòm. Oke? Lòm ap chèche tout vèsè de kondanasyon ki chita nan Bib la. Y ap kache w tout mizèrikòd Bondye ki nan Bib la. Lòm ap rabese w, l ap fè w santi w piti. Men David te konnen l'immensité de la miséricorde de Dieu. Èske w pa ta renmen wè l'immensité de la miséricorde de Dieu? Ou gon sòm w ap li tout tan wi. Tout tan w ap li l. Men dyak yo, predikatè yo, evanjelis yo, misyon yo, batis, pannkotis, advantis, Moun ki pa èt kretyen men k ap aji an kretyen, yo kache w verite sa yo. Èske w la? An nou fè yon ti gade l jodi a. Petèt le Saint-Esprit de Dieu va fè w konprann ki moun ki Bondye a pi byen. Anben, louvri Bib ou nan Sòm 103, vèsè 8 a 14. Li la lontan wi. Men petèt se maten an ou kapab dekouvri sa. E si w jwenn l ap tonbe sou ou, atrap li pa kite l pase. Nou la, Letènèl è mizerikòdye. E pa Letènèl fè mizerikòd non, men Letènèl è mizerikòdye. E konpati, lant a lako, e rich an bon. Bondye pa kouri flanke w yon kalòt lage w atè lè w fè yon bagay ki mal, men li ba w tan pou w repan. Li di, m renmen w, poukisa w fè m sa? Gen de lè ou ma fè yon bagay, m santi m ta frape l, men m gen yon bann bagay ki vin nan tèt mwen. Premyèman, m gen konsyans li pa gen lespri. Ou pa konprann? Dezyèmman, m renmen l anpil. Èske w la? M pa ta renmen ba l yon kou pou m doma. M pa ta vle ap tòti. Bon, si mwen m konsa e Bondye. Èske w la, kretyen? Si mwen m konsa e Bondye. Vèsè 9 la di, Il ne conteste pas sans cesse. Gen moun ki pran yon vèsè nan Bib la, vèsè a la lontan. Menm si w ta pran sa yo rele white out, m pa konn kòman yo di l an kreyòl ou fransè, white out la se yon ti do, yon likid paper, tou de blan. Ou efase l nan bib ou a, kou w al nan bib pastè Rony a w ap jwenn li. Kantite bib, se liv ki pi vann sou latè se labib. Bagay la la depi lontan. Bagay la pase 7 dispansasyon. Pase m di, pase m pa vle di yon bagay ki pa nan bib. Dispensation de l'innocence, la conscience, gouvernement humain, dispensation de la promesse, dispensation de la loi, dispensation de la grâce. N ap tann rèy milenè ki se setyèm dispansasyon an. Bagay la la depi lontan. Depi avan Jezi te fè nou gras. Li te vèse pran l, men gon seri de pastè predikatè, yo limite, yo pran l ap tache nan kòlèt ou pou fè w pa vanse. Kite m tou pwofite di w ankò, Bondye se yon Bondye ki pa renmen timoun dezòd. Depi w fè dezòd, l ap tape w. Men Bondye gen yon kè touchan. Depi w mande padon, w kriye, epi di, vin non, vin kouche sou zepòl mwen. Bon, ou konn jan m renmen w, bon, poukisa w ap fè sa? Èske w pa konprann sa m vle di w? Se konsa Bondye ye. So, moun k ap travay a Bondye yo, nou dwe konnen wòl nou e nou dwe konnen ke Dieu ne conteste pas sans cesse, san rete. San sès vle di san rete. Conteste, prezan senp, men si w mete l o patisip pase, kontèste. A toujours. Il ne garde pas sa colère à toujours. Bondye pa fache avè nou tout tan, kretyen. Il ne nous traite pas selon nos péchés, men koze a. Li di, il ne nous, sa se prezan senp, moun ki pwofesè yo konnen sa, prezan senp se yon bagay ki repete chak jou, li te la depi lè la, li kontinye, se nan nati Bondye. Bondye pa konteste tout tan, li pa an kòlè avèk nou tout tan, li pa trete nou selon peche nou. Gen vèsè nan Bib la ki di, bon, si Bondye t ap trete nou selon peche nou, ou kwè gen moun ki ta la maten an? Premye moun Bondye t ap pran nan kòlèt se mwen, paske lè w se pastè ou sipoze yon modèl. Se mwen l t ap kale a! Èske w la kretyen? E lè l fin kale m, li ta kale w. Oubyen si m konn ap pale w ou pa tande, Bondye ta epanye m, epi ou menm li ta mete baton sou ou. E kolè Bondye se di, se dife. N ap kontinye. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Vous devez cultiver la crainte de Dieu dans ta vie comme chrétien, car la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Ou ka bèl bagay sa, lè yon moun fin fè w yon bagay, ou santi ou ta dechire l epi l vin kote w, li di w konsa, Eskize m wi, eskize m, sa m fè w la. M konnen m te gen yon ti pwoblèm konsa avè frè Veronel, wi, se pa vre? E avè frè Veronel? M te gen yon ti fache avèk frè Veronel, m pa kontan, men l al dèyè a, li di m, Pas ou va eskize m. Men lè l di va eskize m, m di, enben pase men nan, mete tèt li. Èske w pa konprann? Mwen menm, Bondye ban m yon nati, ou mèt te pi gran pase m, ou mèt te granmoun, ou te mèt pòv, ou mèt gen, ou pa gen kòb pou achte deyodoran, ou mèt te fanm, ou mèt se gason, m karese tout moun. M ba tout moun akolad. Maten an m wè yon jèn sè ki vini a fiyèl mwen la, epi m gen premye fwa m wè l m gentan rale l m di bo papa w. Amèn! Bondye fè e pa maledve, gen moun ki ta ay pa menm konn se mwen ki pastè legliz la. I vini l anbra, sa se timoun paran l byen fò, byen fòme. Se pa lekòl ki fòme l, se pa labote ki fòme l. Men se grann li oubyen manman l oubyen papa l oubyen tant li oubyen yon gran frè l, moun ki te edike l la. C'est alors que fiyèl mwen Faël di, se pastè legliz la. Èske w pa konprann? Gen moun ki ta kouri di, a pa gen pastè chanèl konsa. E pou tout moun, bon, pito m pa di anyen paske m p ap defann tèt mwen. David te di Bondye, tu me sondes, tu me connais. Ou pa konprann? Tu me sondes. E gen yon minis ki t ap pale lòtre jou, wi. M konnen l, wi, m pa p lonmen non l, yo pa di m nan politik. Minis lan di, nou ka touye m, men nou pa ka asasine karaktè m. Ou pa konprann? Nou ka touye m, men nou pa ka asasine karaktè m. Paske si yo antre lakay Jovenel ki chaje ak gwo zam, Fò w pase 3 pwen de sekirite pou rive kote l ye a, e antre, yo rache l a manchèt, yo kase pye l, yo kase men l, yo pete je l avan yo mete bal nan degonn li. So m pa bezwen mande w pou yon minis. Pase minis lan pa gen tout sekirite ke prezidan gen. Bon e mwen avè w ki pa gen an. Gon fason Bondye fè w ye, se Bondye ki bati w li konstwi w konsa. Men moun ki refize konsa, moun ki refize konprann ou, li ka itilize sajès ou pou l kapab detwi w. Men pi gon chanje pou moun. Paske movèz fwa se nan brenn moun nan li ye. Ou pa konprann? Baryè a se nan brenn li li ye. Depi w kite moun gouvène lavi w, ou vin esklav moun k ap gouvène w la. Pase Ayisyen, lòm, lè l fèmen w nan prizon, li pran kle a l al avè l. Lè w konnen se Madeline li ye, li gentan jis Pòtoprens ak kle a nan dèyè pòch li. Lè w ta bezwen bwè yon ti dlo, itilize yon twalèt pito, degaje w peze l a men w. Pito eseye rale ti salib ki di a, eseye vale l, pase lòm mechan an. Se, m ap pale avè w endirèkteman. Pran libète w nan Bondye. Se sa k fè nan legliz isi a, nou pa rete lasèn moun. Li pa biblik dabò. Si gon kote nan labib ki ba w dwa rete lasèn moun, leve kanpe di pas Jenèz konbyen oubyen Apokalips kanmenm, epi m p ap janm di sa ankò. Si gon vèsè ki montre w nan labib, ki di rele moun nan komite, jije l, leve kanpe di pastè, daprè tèl vèsè, ou dwe rele moun e jije yo nan komite. Kòm se de m di toujou. Kisa m te di anvan pastè? Lasèn. Nan koze lasèn nan, li di éprouvez-vous vous-même. E pa vre pou savoir si vous êtes dans la. Ki moun ki, bon mezanmi, yon moun ki pale franse, di lòt moun yo, tankou mwen menm ki pa pale franse. Nan koze lasèn nan wi. Vèsè a di, Éprouvez-vous vous-même pour savoir si vous êtes dans la foi. Li pa mande kenn pastè, kenn dyak, kenn madan pastè pou jije moun. Se ou ki pou epwouve tèt ou. Èske w la, kretyen? Pou moun ki poko janm tande m yo, men moun legliz Jètsemane, yo abitye tande, y ap toujou tande l. Jida, pastè a te di sa lotrejou. Fò m di w kare, gon moun ki tèlman felisite de lè ou t ap fè lasentsèn nan la. Li di m sa m pa janm sonje sa pran tan m te di l lage l sou WhatsApp mwen pou m fè w tande l. Yon mesaj ke l preche la. Men gon moun ki byen lwen ki tande l, ki di m pastè sa èske sa avè w li ye? Ou pa konprann? Paske vrèman sa l di yo se laveri. Men li konnen se yon pastè ki deba pasaj men li pa konnen nou se yon ekip k ap travay an. Jida vann Jezi lajan nan pòch li, li chita sou tab la. Jezi pa menm kite se li k pran kominyon an non, Jezi pran l li mete l nan bouch Jida. Kantitou Jida apèn sot vann Jezi, lajan nan dèyè pòch li. Mèt legliz la dakò pou yon nonm ki fin vann li, ki touche pou y al krisifye l sou lakwa, li bay lasentsèn, epi nou menm k ap travay avèk Jezi, nou konprann nou ka anpeche moun fè lasentsèn. N ap komèt enjerans, e m garanti w gon moun ki pou chita maten an, ki pou pa dakò ak sa m di a, paske depi l piti, li dan lesklavaj anndan legliz. Malgre nou retire vit ki divize anndan tank lan, li toujou limite, li pa ka kouri nan tout tank lan. Paske baryè a, se nan brenn li chita. Gen moun ki di, O mezanmi! Fò yo ba w disipline moun yo. Men w dwe disipline moun atravè Labib. Paske se Labib ki gid la, nou tout pa dakò? Pou divize, pou w kapab disipline yon moun, Bondye dwe gentan fè pwovizyon an deja, li kite Bib la pou nou. Se sa k fè nan 2 Timote 3 vèsè 16, li di, Toute écriture est inspirée de Dieu. Èske w la? Poukisa, mezanmi? Pou korije, pou enspire, mwen vle di w, èske w la? Depi sa Bib la, w ap fè koreksyon, w ap fè l avèk amou, w ap fè l avèk tolerans. Paske chak lè m di tolerans lan, m sonje kon moun, ah, Bondye nan tolerans tou. An bon, pa janm li Women 14 vèsè premye. Li di, faites accueil à ce qui est faible dans la foi. Se pou n akeyi moun ki fèb yo. Se pa kouri pou nou kouri dèyè yo. Ou wè levanjil sa k ap preche la? Se yon levanjil tout moun ki la ta ba tèt yo misyon dimanch si Dye ve omwen m ap mennen yon grenn moun pou vin nan levanjil sa. Men jis kounye a moun yo pè levanjil la. Kite m di w sa, pase lè w wè moun ap wè lang anvan yo tiye yon moun sa k lang yo tiye anvan. Èske w tande sa m vle di w? Anvan w wè yo mete zam, yo mete kouto sou yon moun, sa k lang yo te fè l anvan? Bon, bon bagay m ta pral di la, m p ap di l. Amwenske si nou di m di l. Mwen di l. Sa vle di m te anvi di l. M gon kònè ki te sou tèt legliz la la, lè m ap preche, tout moun ap pase, y ap tan. Gen moun ki konn antre, di pa konn la si se yon legliz, se kònè a k fè nan li. Men gon pastè ki nan kwen an la, toutan lè l ap jwe kònè a la, mwen m pa ka fè sèvis. Men mwen m fleksib, m se yon nonm ki fleksib, m pa konnen ki mo, kite m ta di maleyab. M pa janm di anyen. On jou kareman, m pa konn kòman i fè gen telefòn mwen, i rele m, i di m kònè a ba l pwoblèm, i pa ka adore kote l la. M di sèvitè, men se tout tan m tande kònè w ap jwe ni nan jèn, m pa janm di anyen non. Oh non, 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 ou pa ka mete kònè a la, bagay sa yo moun te konn mete pa an, vole nan twò fò. M di bon sèvitè, n ap travay pou Bondye, nou pa ka goumen. Ou konprann? Pou m fè w plezi, m ap vire tèt kònè a gade pa dèyè. Li di m oke, ou mèt fè sa. M oke, men lè m fè l, m wè pa tande anyen, èske w tande kònè ankò? Men nan pale, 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 epi m di konsa, bon se sèvitè Bondye nou ye, yon lè, m ta renmen ou vin preche pou nou. Ou konn sa li di m? M p ap vin preche pou yon pastè k ap kouche fanm anndan legliz li. M di, O. Bon, lè l di m sa, m tèlman ankò fleksib, mwen pa di an. Men apre, lè m reflechi, m di manèz sa, epi m rele l. M di, Sèvitè, mwen te di tèl, tèl, tèl bagay, ou pa menm rekonèt mwen. Epi di m, se pastè entèl ki di m sa. Èske w la, kretyen? Èske w la, kretyen? Ou konn poukisa? Paske m pase men nan tèt nou, nan kou nou. Lè y ap adore, m fè ti danse avè. Men yo pa janm wè kote frè sa a ki 80 pousan avèg la, ki gen mayo vè, ki gen yon katetè, kote m ap pase men nan kou l, m ap fè l pase men nan kou m, epi m ap danse a. Yo pa janm wè sa. Yo pa janm wè lè m ap danse a frè Jeremi. Yo pa janm wè lè m ap danse a Dyak Doudou, eksetera, eksetera. Men lè yo wè lè m ap danse avèk Da. Kote m gen fòs mezanmi pou m ta pale grèt a tout fanm k andan mezanmi èske w pa kretyen? Èske w la kretyen? Bon, se sa ki rive. Moun kèk fwa ki ta dwe defann ou ki konnen w byen. Men se moun sa ki itilize sajès ou pou l lage w nan detrès. Èske w la? Sa vle di si gen yon moun ki gen yon pwoblèm la, antanke bèje m ta va ede l, depi m ede l, se fanm mwen li ye pou sa. Èske w la kretyen? Bondye kontinye di, Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Vèsè 13 la dou, li di, Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Vèsè 14 la pou fini di, Car il sait de quoi que nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. Èske w la? Sa k la poussière de la terre nou fè. N ap peche kan? Pòl kanpe nan 2 Korentyen 12, vèsè 7 pou rive vèsè 10, li di, pou anpeche m anfle ak ògèy, avèk tout ekselans sajès sa yo ke Bondye mete nan mwen, paske se li ki ekri plis liv nan Nouvo Testaman, se li ki plante plis legliz kretyèn ki egziste, sa te kapab rann li ògeye, li di Bondye mete yon pikan nan po l, lè bagay la ap blese l, l ap pike l, 3 fwa le jou li priye Bondye pou retire pou li, Bondye di, ma grâce te suffit, ma gloire se manifeste dans la faiblesse. Èske w la kretyen? M p ap tounen sou pwofèt Oze, m p ap tounen sou yo kretyen. M vle fè w konnen Bondye prepare yon kaderik bouyon. Kaderik bouyon sa rele lanmou, ki chaje avèk bon jan engredyan ki pou bay pitit li yo yon seri de garanti ki pou fè yo konnen kòman li p ap kouri dèyè yo. E si w ale nan Sòm 130, nou p ap gentan li l, w ap wè kòman Bondye vrèman li gen mizerikòd. Men nan vèsè 7 e 8 la, m pa ka pran chans pou m pa pran l. Pran kaye a mwen silvouplè. Nan vèsè 7 e 8 la, li di, Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car la miséricorde est auprès de l'Éternel, et la rédemption est auprès de lui en abondance. Èske w la, kretyen? Vèsè 8 la, li di, C'est lui qui rachètera Israël de toutes ses iniquités. Nou menm se Izrayèl pa lafwa. Toutan moun ap di sa, men mwen menm m a gen pou m kapab vrèman pwouve nou sa, ke nou menm se Izrayèl pa lafwa ke nou ye. Amen! Menm jan chak fwa w wè Jakòb, se Izrayèl ke w wè. Anpil fwa nan Bib la, lè w wè Izrayèl, li vle di legliz inivèsèl la. Amèn! Jezi te frape Pòl sou wout Damas. Apre sa, li anboche Pòl nan travay la. Sa vle di, pran Pòl, li ba l djòb nan travay la. Epi konsa tou, Pòl te konnen, nou mèt kenbe sa pou mwen, an nou fini san kaye a, n ap fini kounye a. Pòl fè dezòd, l ap tiye kretyen, l ap pèsekite legliz. Bondye kenbe Pòl, an non di Jezi. Ou konprann? Li frape l atè sou lawout de Damas. Misye vin avèg. Misye santi gon rigwaz k ap kale l. Epi leve tèt li e anlè, epi tann yon vwa ki di, Sòl, Sòl, poukisa w ap pèsekite m? Li di, Se mwen menm, Jezi de Nazarèt, ke w ap pèsekite. Li di, Seyè, kisa w vle m fè pou ou? Li di, Ale a Damas, w ap jwenn yon nèg yo rele Ananyas la, l ap priye pou ou, epi l va di w tou sa ke w fè. Ananyas priye, Pòl wè, Pòl rete avèk Ananyas, li vin disip Ananyas. Ananyas, yon nonm ki pa gen dan pye atè, ki pa konn li ekri, Pòl ki pli meyè, se yonn nan nèg ki pi save, li vin devni disip Ananyas. Se pandan l nan mitan Ananyas ap jene avèk mesye dam yo, ti granmoun yo, Lespri de Dye di, Mets-moi à part Paul et Barnabas. Se lè sa a, legliz la vin voye Pòl nan misyon. Mezanmi, nou p ap ka pale, Pastè Nixon chak dimanch li pale nou de Timote, premye vèsè 12 a 15, make sa. Wa wè sa Pòl di, sezi, yon nonm tankou li menm. Kounye a Pòl rive pi lwen. Nan Women 8, vèsè 38, 39, mezanmi, an nou gade valè. Pandan n ap fini avè w, an nou gade valè sa a. Koute sa, kretyen, car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni les choses à venir, ni les puissances, ni la hauteur, ni la profondeur, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de la grâce de Dieu manifestée en Jésus-Christ. Baryè a se nan bren nou li ye. Pou m fini, m fèmen Bib la. Efezyen 2, vèsè 17. Menm Pòl la ankò di, Jezi vini pote lapè pou moun ki pre yo e pou moun ki lwen yo. Lapè pou Jwif yo, lapè pou payen yo. Lapè pou moun ki pi yo, ki panse yo pi yo, lapè pou moun ki pa pi yo. Lapè pou moun legliz, lapè pou moun ki pa legliz. Fò legliz la sispann limite gras Bondye. Èske nou la kretyen? A yon gwoup de moun. Kòman fè pou Bakajika, yon ansyen malfetè, m di ansyen, m pa di yon malfetè, yon bòkò k ap tiye moun, leve moun, pran nanm moun, li vin konvèti legliz, louvri de bra l, yo fè l tounen yon doktè an tewoloji pa fòs. Y ap bat bravo pou Bakajika. Kòman rele dam nan? Marie Michelle. Manje moun, tiye moun, Emmanuel Amos. Aji mal. Bakajika, m t ap li yon liv li, li chita nan salon l, yon jou dimanch, li manje yon dam, li manje yon timoun tou vivan avèk mennaj li. Èske w la? Yo degouste l. Enpi legliz ap fete pou moun sa yo. Men poukisa? Ti frè sa, ti frè sa, ti sè sa ki chita la, nou mete l nan ban dèyè pou li pa pase devan. Li poko janm fè sa Bakajika fè. Li poko janm fè sa Marie Michelle fè. Li poko janm fè sa Emmanuel Amos fè. Li poko janm fè sa Ajimal fè. Ou mèt fache sa, ou pa wè nou fout ipokrit. Ou pa wè nou fout mechan. Yon timoun paske l te grangou, oubyen yon ti gason paske l te fwonte, ki te leve zèl rad yon tifi. Malerezman pou yo, yo ansent, epi w ap onore Bakajika, Emmanuel Amos, Marie Michelle, Ajimal, ou pa konprann sa m vle di w, m pa konn non yo ankò, w ap onore yo, epi li menm. Depi legliz la te fonde, yo vin nan jèn, yo vin nan priyè, ou pa janm ba yon chans pou yo goute dousè gras la. Ebyen ou menm yo mete chita dèyè, si w dakò avèk yo, se pou w dakò avèk mwen, daprè la parole de Dieu, kisa m pral di la? Baryè a se nan bren nou li ye. Ke Bondye beni w.